tout moun, kòman nou ye? Byenvini sou Blue Djini P ki vini avèk yon nouvo videyo pou nou, men ki pa yon diferan videyo, rezon nou te lage premye videyo a kote BET t al la mande manman pitit li ki se Sara maryaj. Sara te kouri nan bouda l, li te fè l desepsyon, li te kite l ajenou, li pa t janm leve l, li pa t aksepte bag la. Ebyen BET li menm gentan afiche sou entènèt la avèk fanm sa nou wè a ap bay cho plezi men humm lè map gade jès yo èske se pa yon jwèt yap fè jis pou montre Sara l gentan gon fanm paske m wè fanm nan pa menm vle bo l vre lap fè jès m wè fi a pa menm tèlman lage kò l pou jès yo byen pase e tou menm si se ta. Yon fanm tout bon, yon nouvo fanm li te gentan gen. Ann fon ti lojik. Ou wè Sara te gen rezon pa t aksepte misye, ou wè misye, fanm sa te deja la. Kòmsi nan kèlke jou la, li gentan gen fanm sa l poste konsa. Kòmsi ou byen bon menm si fanm nan pa t deja la, kouri l kouri al pran fanm sa la pou l bay show off la. Kòmsi, èske se yon bon lanmou? Èske e pa pou l fè Sara wè? Hum, nou pa konnen. Humm anpil fwa nan fè wè humm nan fè wè humm ou konn pran pi gwo so ou konn pran pi gwo echèk antouka m pap di plis non kite kòmantè pa ou di kisa ou panse humm BET papa wap bay Sarah cho veye pou pa wont. Veye Veye BET Veye M pap ka kriye pou ou ni m pap ka ede w kriye paske w about twòp W about Antouka mes amours pa bliye abòne like pataje kite yon kòmantè bizou bizou n ap rewè ankò nan yon lòt videyo m pat ka pa pot ti videyo sa pou nou paske m te pot premye a pou nou fò m pot e gen yon si gon twazyèm vèsyon m ap pote l pou nou ankò.